le secours de l'Éternel. Ou wè lè w ap tann sekou Letènèl, dans la foi, w ap reyisi kanmenm. Li bon pou tann le secours de l'Éternel. M pa konnen kisa w ap chèche jodi a. Pa twò prese. Si se w jèn fi w ye w ap chèche yon mennaj, Recommande ton sort à l'Éternel. E pa twò prese. Recommande ton sort à l'Éternel e pa twò prese. Si se yon pwoblèm mantal, espirityèl e moral ke w genyen, pa twò prese. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Gen de lè ou kot frè w la, ou kot sè w la,